reyisi. M reyisi. Mèsi Bondye. Lavi yon imigran pa fasil zanmi m. Lè w kite peyi w pou w antre lan peyi ki pa peyi w. Premye bagay pou w fè fòk ou ale travay. Dezyèm bagay pou w fè fòk ou ale lekòl. Paske lè w antre lan peyi ki pa peyi w, imilyasyon w ap pran ap pèmèt ou pou menm ka etèn souf ou. Men depi w kwè lan tèt ou, ou kwè lan lekòl, ou kwè lan travay, w ap wè w ap reyisi. Mwen menm se sa ke m te fè. E m felisite anpil jèn ki kite peyi yo, ki ale lan peyi ki pa peyi yo. Premye bagay yo fè, yo ale lekòl, yo reyisi. E kè yo kontan menm jan ke mwen menm kè m kontan. M konnen pa fasil lè mwen soti travay fòk m pase al nan lekòl, fredi pa fredi fòk mwen ale lekòl. Dèfwa m ap kenbe plim nan, plim menm tèlman glase m pa kapab. E kounya la peyi a vin ap kwaze ansanm avèk yon epidemi mondyal, yo vin pa fè lekòl ankò, yo fè li online. Sa vle di dèfwa m konn soti travay frè m, m pran laptop mwen pou mwen fè devwa. Se youn nan rezon ki fè ke m te abandone chanèl mwen, m te abandone anpil lòt bagay pou mwen ke si m te ka plis konsantre m sou lekòl la ansanm avèk travay la. Zanmi m, li pa fasil men fè sakrifis la. Gen anpil jèn tankou m ki fè sakrifis lan. Genyen tou ki kite peyi yo k al nan peyi yo, ki ale lekòl, yo reyisi. Wè, genyen ki senatè, genyen ki depite nan peyi moun yo. Wè, genyen tou ki kite peyi yo, men ki ale nan peyi ki pa peyi yo. Genyen tou ki antre nan dwòg, genyen yo ki ap bwè prizon, genyen tou ki ap fè anpil lòt vye tenten. Ok, men m felisite jèn sa yo ki antre lan peyi an, ki lan peyi moun ki pa peyi yo, ki ale lekòl, ok, ki chita pou yo kapab aprann lang lan pou blan pa ranse ansanm avèk yo. Si yo te konn leve yon pèl, pi devan yo pral kenbe yon bout plim pou yo kapab lan e fè plis kòb. Ou tande zanmi m, pa dekouraje tande, pa dekouraje kenbe fèm, li pa fasil. E ou menm ki potko fè sa, al fè sa zanmi m. Ane sa ou gen dwa pa gen chans men lòt ane bat pou fè sa. Ou tande zanmi m l ap bon pou ou frè m. Ou konnen m deja, se Don Aubin 86. Tchaw!